koze vè non. Si ou ka ede m, si ou konnen misye, ou mèt ede m. Non, m pa konnen li. Bon, m ti jan sispèk. Ou genlè konn misye? Non. Konn misye, Lady? Deplase! Deplase! Shit, man! Oh, manzè ap fè kaka sou mwen la, man. Gade yon koze mesye, nèg sa m wè la. Men mesye ap ban m presyon pou l ka kill li. Men mesye a fè m bon, m pa rete. Enben, e avè w m pral fè fwaye m? Oh! Degaje w. Ou nan wout ou poukò w, m pa avè w. Lè w vin wè m se mikwo a wè kò w. Wa wè kò w. Ou anfòm bebe? Mwen anfòm. Sa ye? Sa w èske m sot fè anba a la? Sa w ye la? Oh, m ap soti lakay la byen serye. M rive pi ba a la, gon mesye ki rele mwen. Sa l di w? Mesye a rele m byen serye, l ap mande m enfòmasyon de yon moun, li di m li bezwen l pou l kill li. Oh oh. M di mesye a m pa konn moun konsa, se vre m abite nan zòn nan men m pa konnen, en. Poukisa se ou li rele pou l di sa? M tande yon moun nwa, li penyen bagay, li gen madjòk nwa nan cheve l. M di m pa konn mesye a, li pati dèyè mwen. Men m gentan wè kè sou l pa lòt ke zanmi w lan non bèf. Zanmi m? Wi, zanmi w lan, nou te jwenn avè l nan jwèt lan. Sa vle di misye. Wi, l ap chèche l pou l kill li. M di m pa rekonèt li, m di m pa konnen non, non, m pa kwè menn, pase, yo, se kèk moun li joure menn. Oh, fuck. Chache men. Mwen kè se June menn, lè ou di zanmi m nan se June. Lè m met madjòk, oh. Kisa w ap fè la? Santa. Pou kont ou? Ou rele kanmenm, men kounye a ou ajoute. Sa w gen? M gen yon bagay fè w ap trakase m, men pa grav. Grangou, grangou. Mwen chita sou kon moun k ap kriye pou manje. Men e pa pou manje m ap kriye non, e pwoblèm nèg m genyen wi. Pwoblèm nèg? Kijan sa? Chak nèg m genyen, zanmi m pran l nan men m. Yon ti nèg m resi tonbe sou li epitou m gon zanmi m annik ap pale de li, ou konnen l pran nèg la. Misye annik wè w, li rele w? Wi, li rele m. Li rele m, di m, ah gason. Piga w fè m fè konvèsasyon avèk kèk bandi non mwen menm. Non, misye pa bandi menm. Kijan moun nan rele menm? Li di m li rele Tou Cho. Oh! M pa konn mouche a ni anpil, men premye fwa m wè l tou mwen menm. June mouri. Premye, hein? Ou rekonèt li? Nèg ki rele Tou Cho sa. Sa Tou Cho a fè? Woy! Non, misye pa fè non, misye. Hey! Sa zanmi w lan te fè? Li te vòlè? Non, misye pa vòlè. Li te bat moun? Ah! Djòl li twòp pou li? Zanmi w lan rele. Antouka cheri. Wo, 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 wo. Konnen gen de zanmi, pa fè m fè konvèsasyon avè yo ankò. Se sa m di w la, paske m bezwen lavi, men yon ti peche m poko lage sou tè a. Oh, konsa mesye a rele m. Si l te rekonèt mwen, m gen enpresyon l t ap kill mwen nan plas li. N ap lage peche a sou tè a kanmenm, baby, pa okipe w. Bon, pa moun non, cheri. Kote w ta pral la? Oh, m t ap rive anba bò. Ah, kè m tèlman kase. Ou gentan ban m nouvèl sa la, se yo. Ou mèt ale. M ap fè yon koze mwen. Ok, babe. Yeah, m pral cheri. Ban m di w. Aprann sa. Ou wè chak sa k te nan men w ki pa t nan men w konnen l pa t pou ou. Sa w ap di konsa? Kòman l pa t pou mwen? Tande. Wè imedyatman yon bagay pou ou. M toujou tande manman m ap di sa, sa e desten sere pou ou, lavalas pa ka pote l ale. Men manman mwen de konesè. M toujou konnen. Ban m di w, chak sa k fèt, li te la pou l te fèt. Imedyatman, zanmi w pran li te pou zanmi w lan. E ou ka, menm wè, li pa pou zanmi w lan li vre, li pase l ap pase nan men zanmi w lan. E kapab tou, sa kapab nan panse w li ye. Paske nou menm Ayisyen, men kijan nou ye. Nou pa ka wè fi ak gason ap pale. Imedyatman fi ak gason ap pale, nou gentan ba yo non. Gentan di sa e mennaj. Men, pou fi a tou, imedyatman de fi alèz, nou konn di yo nan madivin. De gason, nou konn di yo nan masisi. Men fòk, pou sa ka nan panse w, li pa janm sa vrèman. Ok, brèf, e ou menm, sa w gen la? Ok, kòm ou mande m, m ap di. Yeah, man! Yo! Shit! Toujou lage dèyè June, man. June tan afa toujou, man. Jan misye te wè nèg sa frajil la, man, pran nan kòlèt, man. Pè m pèdi fanm nan, si misye te tonbe nan kòlèt. Fuck. Yo, ban m kèt rele misye oubyen al kote l. Wow, ban m, m ap eseye tcheke misye kanmenm, man. Kaka voye sou misye. Mwen jis la, m ap domine de yon sèl. Kòman sa, sè w la? Li malad? Non. Pito malad pou mwen, m pa konn. Sa l gen? Sè m nan, mwen m gen de pitit. Se mwen menm ansanm avèk sè m nan. Manman m pa la, papa m pa la. Se mwen menm k ap viv ansanm avè l. Men, nou alèz anpil. Nou te alèz anpil. Men, pou lenstan, m pa, san vou kache, nou pa ka alèz ankò. Paske li pa mache sou lòd mwen. Men kisa l fè w ojis? Men, li gen yon jenòm k ap plede pale ansanm avè l. Ou pa gen pwoblèm vre non. Li gen yon jenòm, byen ke w ap ri, m pa bezwen fin, imedyatman m fini. Non, se pa sa, non, ou di m gon jenòm. An poutèt sa w lage mennaj, sa vle di w ap domine pou lanmou. Avè w li ta pral rete? Wè sa w di an li di m nan. Se tout sa k ap domine m la. Se tout sa k ap domine m la, sa w di an li di m nan. An se poutèt sa w chita lan kwen sa konsa poutèt sa w lage mennaj ou? Ou pa gen mennaj ou menm? M panse w te ka ban m yon konsèy wi. Ou pa menm tann mwen fin pale. Yo di konsa, konsèy kòman? Konsèy pòt lanwi, men lajounen li la, m pa ka ba w okenn konsèy. Se te yon lòt bagay ou te genyen. An poutèt se l lage mennaj la k ap domine. Toujou soti, m pa nan bouda l. Yo! Shit, man! Moun ki vin fè kaka sa la, man. Kare, m ba l. Mwen fout ou kout pwen la, ou t ap wè, man. W ap gentan ban m kout pwen, m ba l. Shit, man, ti dòmi k ap bat mwen, m fatige, man. Pa ban m manti. Kisa w te vòlè? Ah, monchè. Non, kesyon sa w pa ka poze m kesyon sa. Ou konnen m konn vòlè? Ki moun ou bat? Ki moun ou joure? Baz, ban m mete w alèz osi. Sa w la wi menn. Bro, pandan m ap soti yo, kounya la menn, m annik pase anba, m ap desann. Kounya la, ti mennaj mwen pull up sou mwen. Tousuit ou bouke menn. Yo, bagay m pa t janm konnen. Li di m bat li? Non, li pa di m. Yo, li di m konsa, y ap chèche w. Non, genlè li voye w la. Non, pou byen di w, ok. Non, m seryez. Pou byen di w, m pa rekonèt ou, m pa rekonèt sè w lan. E wè, chita m te vin chita m ap kriye epitou m wè w. M te panse kòmsi w te nan yon pi move sitiyasyon, men poutèt jalouzi w ap fè ki fè w konsa. Epitou sal kò nan eta sa tankou moun. M ba w di w. Ou pa konnen mwen pa konnen. Non. M ap domine pa rapò de chwa l fè. Moun l al pran. Sa vle di l pa bon? So, m p ap di l pa bon. Paske ou pa ka annik parèt sou yon moun konsa pou sa. Men, depi sou konpòteman jenòm nan, li pa pote yon bon fwi. Wi! E la di a. Otrefwa m jwenn li ap pale avè l, sa m fè, e m menm manke al goumen a jenòm nan. Men poukisa w foure kò w nan relasyon yo konsa? Ki bagay kès k ap bagay chache a menm? Y ap chache w bro men. Alò, alò, ou mèt mete w alèz. Paske depi y ap chache m menn, m te depoze yon CV pou travay li ye. Ou mèt mete w alèz tande papa, nou delivre tande papa. Nou delivre tande freo. Nan travay sa papa, m ap tcheke plas pa w pou ou, m ap kite plas pa w pou ou papa. Boule grenn mwen, m pa M pa bezwen plas nan travay sa. M pa bezwen plas frè m. Kòman sa? Travay pou travay. M pa bezwen plas nan travay sa. Ay nan bouda w, ay nan bouda w. Gade lè nèg pral mouri, nèg la di w bagay travay. Ou gen pa kès ki nan bouda w la? Talè, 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 talè. Ou sot di yon bagay la. Ou tande l. Ou sot di mouri. Ya men. Kòman mouri an? Yo, mennaj mwen fè m konnen ke, èske w raple w patnè, lè nou t ap pwopòz gwo nèg nou an ki te met men nan kòlèt nou, misye rele Toucho? Wi, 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 Toucho, Toucho, sa k pase, sa k pase? Misye ap chache w pou misye mete do atè pou ou. Mete do m atè? Kèt, kèt, kèt. Jis kite moun nan fè chwa l èske e li l renmen. Ban m di w. Li Ou gen vi pa w, non, ou gen vi pa w, li gen vi pa l. Li lekòl, mwen m pa la pa m pa la. Mwen pou voye je. Mwen k pou voye je, mwen k gason, e mwen k frè, e mwen k pou voye je, mwen k pi gran. Imedyatman yon bagay mal pase l, manman apa m pral kote m te ye wi. Kijan sa fè fèt? Anmi ok, ban m di w. Si pandan tout fwa w ap pwopoze kòmsi ou enpeche l renmen pou kòmsi pito w pran pòz ou rapwoche l pou l ka fè renmen an, pou w ka pran pòz ou avè l, omwen w ta pale avè l pou l ta kraze sa. Men lè w ap repouse l ou di l pa renmen, l ap fè bagay avè l an kachèt, l ap gwòs li wi. Wè mwen m te gen yon zanmi m, li te gen yon mennaj, moun lakay li t ap te enpeche l renmen avè l, wè, li fè ti nèg la gwòs li. Pa wè ti nèg la menm non, vye nèg tou lèd. Ou gen pou wè ti sòl yon bèl timoun, m pa rekonèt li. Kote w rete? La. Ou ka rekonèt li. Sa ka rekonèt li. So, bon, pou byen di w, se tout sa k ap toumante m, se tout sa k ap ban m pwoblèm. M gen 3 jou m pa manje, m pa bwè. E ou k ap fè koze, al ban m ti kal manje lakay ou a. Sa m gen a toujou, m pa gen a toujou non. Shit. Antouka, ti grebete k ap mache. M pa pè. M nan bouda w jiskobou, m pa fout pè anyen. Ayo, e pa kesyon pa pè bou. M gen yon nan bouda m, m gen Donsi nan bouda m, m pa pè anyen. Bou, wè nan sistèm sa, si kou pa pè m, m pap ka kanpe avè w. Retire pye w? M ap retire pye m bro. Shit. Antouka men yo, si ke w ap chanje misyon, ou chanje men nòmalman, yo m ap fit avè w men. Men yo, gen de gen. Bon m pa ka touche w mwen, m pa ka touche w. Yo antouka men, se nouvèl la mennaj mwen ban m ba w men yo, sa ban m pwoblèm anpil men pou m pral gade tankou boul grenn mwen pral mouri men. M tèlman gon lanmou k ap domine m, franchman, m santi m elas. M pa, si m te jwenn yon moun ki te kòmsi ki pa, ki t ap entèdi m, petèt ke sa k rive m nan l pa t ap rive m tou. Antoulèka. Kisa w ye? Eksplike m, eksplike m pwoblèm nan. Ou p ap wè kòmsi sa biza? Ou p ap twouve m ridikil? Non, m panse ke chak moun bezwen moun pou pale. Kapab jodi a e mwen jwenn pou pale. M a yon moun, li pa janm gen tan pou mwen an reyalite. Kòmsi se mwen k ap fòse l avè m. Sa ki pi tiye m nan, m jwenn li avèk pwòp zanmi m. Bagay sa tèlman ap domine m. Ou jwenn li sou kabann, tou sa, sa. Non, pa sou kabann. Pandan m ap sot lakay la, epitou m jwenn yo, m jwenn li a zanmi m nan, men nan men. M pa konn kisa yo t ap di, m pa konnen. M jwenn yo ansanm. Men èske zanmi an konnen e mennaj ou? Non, avrèdi li pa konnen. M potko fè l fè konesans. M bezwen debarase m de bagay sa. M santi m elas, m santi m about. Èske w renmen jenòm nan? Odebi m pa t renmen l men finalman genlè m ap, m pa konnen. Men rele l pale avè l. Sèl konsèy la m te ka ba w. Aprè sa, sa w m pa pote pou m ale. Ok, dakò, mèsi. Ou menm tou pran swen tèt ou, pa tèlman kite bagay sa w lan domine w. M pap kache di w m pral nan antèman men. Shit, shit. Ah, misye di kill l ap kill mwen wi. Ay touye l ye. Depi w pale de kill e touye l ye, shit. Mwen pa fè nèg la anyen, l te kenbe m nan kòlèt. Bon, kounya la, si l lage l nan bouda m menm, e cho, m cho nèt. Nè boulo. Shit, misye brize kè m. Tèt chaje. M pale de afè, w vin pale m de ti sèl. Se te mele bounda m a ti sèl. M te dwe gwòs li. Ala mwen. Shit, man. Pa jwenn misye la menm. Gade tout bagay. Yo, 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 frè, sa k genyen? Bòs mwen, e pa mwen k jwenn nan non.